Bonjou fanatik Ponmon mwen yo. Jodi a la mwen nan mwen yon ti vlog. Sa se mango, zaboka, sitwon, bannann, anana, kasav. Mwen soti nan jaden la. Timoun se kòmsi se Ayiti nou te ye. Hello guys, today we're gonna be making avocado and mangoes. In the class. And the banana. Hey fanatik yo, kòman nou ye? Jodi a la, mwen vle moutre nou kèk ti bagay mwen sot pran nan jaden m la. Ti mango, bannann, anana, and kasav la pa sot nan jaden non timoun. Kasav la soti Florida. Zaboka, se si fèy mango. Ti plant sa, m pral plante l nan jaden an la. Ti plant sa, timoun, sa trè enpòtan. Fèy lougawou. Hi guys, today we're gonna make avocado and mangoes and a pineapple. So yeah, that's the avocado and that's the glass. Hey guys, how are you? Today I'm gonna show you fruits that came from Florida. We have mangoes, avocado, pineapple, lime, plantain, and we have leaves from a garden to plant it, and that's all. We also have a cassava. Hey guys, se jan nou tande a, sa se bagay ki sòti nan jaden Florida. Depi nou wè Yolette Cuisine pa poste, se tan k pa genyen. Nou tande tout moun ki sot nan jaden an t ap pale pou nou. Se konsa l ye. Sa se mango nou genyen. Sa se zaboka. Sa se zaboka nou genyen. Sa se anana, bannann, epi nou genyen sitwon, epi nou genyen ti fèy mango tou, nou pran ti fèy mango, epi nou genyen ti fèy sa, anpil moun konnen ni, se, m pral plante l nan ti jaden m nan, nou konnen, anpil moun konnen ti fèy sa, se fèy, li rele fèy lougawou. Li vrèman bon. Ou ka fè te avè li. M pral plante l nan ti jaden m nan. Nou konnen bò isi kote m ye, depi gen fredi, tout jaden mouri. Florida pa nan bagay sa pou ou. Ou jwenn jaden ou pa nan mouri Florida, ou pa nan fredi Florida, ok guys? Depi nou wè m pa poste, se tan k pa gen, ok guys? Tout sa yo se bagay ki sòti nan jaden. M mete pou nou, epi tout zanmi YouTube mwen yo pase pran yon mango. Men, e pa Ayiti sèlman ki gen mango, men tout zanmi YouTube mwen yo pase pran yon mango. Men, sa se mango blan. Mango sa, m pa vrèman konn non l non. M pa konn non l. Sof ke m konn non mango blan. Lòt yo m pa konn wè yo. M pa konn wè sa yo Ayiti sou. M pa konnen. Tout zanmi YouTube mwen yo pase pran yon mango, ok? Mango yo byen fresh la. Menm fèy mango a m pran, m pran fèy zaboka, tou sa. Sa se kasav, sa pa sot nan jaden, kasav la sa achte m achte yo. Sa se kasav m achte. Achte kasav. Se anana, sitwon. Nou wè tout bagay yo vrèman fresh. Tout zanmi YouTube mwen yo pase pran yon mango, ok? M ap ba nou anpil mango. Ok, n ap tande nan lòt videyo, guys. Abòne, pataje, like.